Bonjour, bonsoir le monde, bonjour, bonsoir Haïti. Medam, mesye, se emisyon paw la ki rantre lakay ou, emisyon Nouvèl Ayiti. Nou la jounen jodi a pou nou fè yon ti bat bouch espesyal sou koze endepandans la, piske jodi a se premye janvye, se la fête de l'indépendance. M gen avèk mwen kamarad Gerbeau ki la prezan pou nou kapab fè ti bat bouch sa. Bonswa kamarad Gerbeau. Bonswa Bozil, bonswa a chak grenn zanmi ki deja pran pozisyon yo pou tande emisyon Nouvèl Ayiti. Ebyen, jan kamarad Bozil di w li, nou vin prezante w nouvo nimewo sa a, kote ke nou vin pale w de endepandans nou Ayiti. Ebyen, deja, nou di w pran pozisyon w pou nou pale ansanm. E bòn fèt endepandans. Resipwòkman, mon ami Bozil, e bòn fèt endepandans a chak zanmi Nouvèl Ayiti. E chak grenn Ayisyen. Chak grenn Ayisyen. Bon. E pou n fè ti bat bouch sa, espesyal sa jounen jodi a, n ap gen yon envite ki se istoryen Joël Dupuy. Joël Dupuy ki nan wout e ki ap rive toutalè. Men an atandan, n ap gade kèlke aspè enpòtan. Èske w se jounen jodi a kesyon endepandans sa, lè n ap gade fason dirijan isi ap pran yon seri de desizyon, èske nou kapab di Leta li souvren tout bon vre, li deside pa li menm san ke l pa genyen lòd okenn lòt leta? Bon, avan m entèveni sou sa w di an, Bozil, lè w pale de leta, èske se de nou, nou menm pèp la, de manyè jeneral ou pale, oubyen èske w adrese w dirèkteman avèk yon. Yon enstitisyon. M ap pale de otorite gouvènman an, le gouvernement. Men èske jodi an ou panse sa k ap pase jodi a, jan nèg yo pran endepandans peyi a, jan yo konsidere l, dat sa a, èske ou panse ke se gouvèneman, se pwoblèm gouvèneman oubyen èske se pa pwoblèm nou, pwoblèm konsyans nou? Bon, mwen, mwen te kwè ke, menm si sa m pral di la a, gen yon sitasyon souvan moun repete, ke syans san konsyans n'est que ruine de l'âme. Sa vle di ke si syans la ap fèt, e gen moun k ap fè l yo, yo pa gen okenn konsyans, kesyon imanite a pa prime pou yo, sa vin fè ke syans lan kapab fèt, l ap fèt nan yon fason ki mete lavi moun yo an peril, lavi limanite. La survie de l'humanité en péril. Sepandan, mwen m pa kwè ke kesyon konsyans, se sa ki kapab fè yon sosyete avanse. M panse sosyete se règ, se prensip, e se, yn fwa ke prensip yo vyole, se aplikasyon lalwa kontrent. Sa m di w la, m panse se konsa sosyete fonksyone. Anfèt, nou gon leta. Atansyon, Bozil. Mwen menm mwen pale de konsyans, se paske jodi an, dat sa a ki se premye janvye, Nou konnen premye janvye ki sa l make nan peyi nou, li make endepandans nou. E jodi an, se kòmsi nou wè endepandans, e endepandans lan, donk ann di dat la, jan nou wè yon seri de lidè jodi an konsidere l, se kòmsi chak nèg ap mete an defi, men nèg yo se pa mete yo mete, yo mete dat la vrèman kòm, m kapab di w, kòm yon dat istorik, e ki gen kote ke yo ta gran enpòtans, kote ke nou konnen se dat nou te lib, nou te pran libète nou, ebyen an nou tout onore l, an nou toujou mete nou nan faz pou nou fete dat sa paske se te yon viktwa pou chak Ayisyen. Men jodi a jan nou wè moun yo pran l, se kòmsi jodi a bagay la li transpoze sou lòt fòm ke mwen menm ak ou menm se nan bwase lide pou nou wè, pou nou wè egzakteman ki jan nou kapab chèche rezoud sa, paske se yon pwoblèm ki pa ka ret konsa. Nou menm nan emisyon Nouvèl Ayiti, nan òganizasyon Espwa Ayiti, nou panse dat sa, alò, patikilyèman mwen menm, m panse dat sa se yon dat ki ta dwe yon dat de refleksyon. Kòmkwa pou n ap reflechi, pou n gade lide libète, vizyon byennèt ke Pè de la Patri Jean Jacques Dessalines te genyen an, ki bò nou ye ansanm avè l. E se sa toutalè nou pral gade avèk kamarad istoryen Joël Dupuy, se ki bò, an tèm de bilan, ki bò nou ye avèk kesyon byennèt kolektif, vizyon de libète sa, sa m di w la, e yon lòt fwa ankò, prezidan repiblik la ki pa ka ale. Site endepandans lan. Wi, m ta pral touche pwen sa avè w ki trè enpòtan. Paske jodi an w ap gade dat sa a, premye janvye, se fèt chak Ayisyen. Epi, m panse ke. Gen yon kote fèt sa a, tradisyonèlman. Tradisyonèlman, donk nou dwe fete l. Le gouvèneman al Wi, nou dwe fete l, ki se Gonayiv. Nou rele l Site de Lendepandans. E jodi a w ap gade. E se paske se la ke endepandans lan te selebre pou la premyè fwa, le premye janvye 1804, se o Gonayiv ke Desalin te reyini tout jenero, jeneral lame endijèn yo pou te selebre, fete viktwa sa sou lame fransèz e pwoklame Ayiti kòm yon eta. Men, mon ami Beauzile, lè w ap gade jodi an, ou jwenn gouvèneman an, bon, nou p ap di gouvèneman paske nou pa gen gouvèneman, n ap di prezidan, Prezidan Jovenel, ki se chèf deta peyi a, li ta renmen pwononse diskou l nan Site de Lendepandans lan, asavwa Gonayiv. Men n ap gade jodi an, e gen yon lòt kategori, ok, sa nou rele opozisyon jodi a, epi ki di misye monchè m ba w defi. M ba w defi pou vin selebre dat sa a. Kisa w panse selon ou menm? Èske w pa, èske, pou mwen menm, m rete kwè ke se yon dat ki konsène chak Ayisyen. Paske se fèt pou chak Ayisyen. Poutan ou jwenn li konsa. Donk kòman ou menm ou konprann li? Ok, men, sa, kesyon sa li konplèks an sòt ke, nan premyeman, ou ta kapab kouri di, Refleksyon ki pi fasil la, se ta di, bon, ebyen, moun ki bay prezidan an defi pou yo vin, pou l vin Gonayiv yo, yo pa santi yo Ayisyen yo menm, yo pa nan selebre endepandans. Men, yon lòt koze pou nou poze. Konstitisyon ayisyèn 1987 amande a, li fè Leta obligasyon pou l garanti avèk chak Ayisyen posibilite pou l byen viv. Ou wè sa m di w la? E pouvwa, rejim phtk, don prezidan Jovenel Moïse reprezante, ou di mwen se, jounen jodi a, ki gen pouvwa e se prezidan Jovenel Moïse ki nan tèt li. Selon sa anpil moun konstate, se pa yon rejim ki ap travay pou byennèt pèp ayisyen an tout bon vre. Rejim sa a, lè w ap gade desizyon l ap pran yo, lè w ap gade menm fason li oryante politik entènasyonal li. Pa egzanp, nou t ap pale dènyèman de yon desizyon, yon evènman pandan ane 2019 la ki te leze tout Ayisyen, se vòt ke Ayiti te fè nan Nasyonzini nan mwa janvye, nan dat 10 janvye 2019, kote Ayiti te vote kontre le Venezuela. Yon bagay ki te leze tout Ayisyen. Donk, enterè rejim sa, èske se enterè chak grenn Ayisyen li ye? M pa kwè l. Donk, èske la a tou, li pa bay moun ki... Paske se tout yon mouvman, se pwolonjman de yon mouvman de revandikasyon. Yon mouvman de revandikasyon popilè ki grefye sou koze pou mande pou limyè fèt sou kesyon dosye kòb Petro Caribe a, yon kòb ki te destine pou fè devlopman, pou te ede chak grenn Ayisyen kapab gon mieux-être, e rejim phtk, e pa sèlman li menm, yo menm ki koupab, men yo patisipe a fon nan gagote kòb sa, paske gen plis rezolisyon ki pran sou Michel Martelly ke sou nenpòt lòt prezidan. M pa konn si w dakò ansanm avè m. Pou dekese kòb sa. E ou konn afè stad yo, ou konn pil pwogram, pil pwojè bidon yo, ou konn kesyon bannann nan, yon ansanm de kesyon, yon ansanm de gagòt, m ta kapab di de eskandal ke rejim phtk la enplike ladan l. Sa fè ke yon ansanm de moun nan popilasyon an, anmne pa sèten lidè, te di tèt yo, fòk yo jwenn fen rejim sa a, e pou ke moun ki dwe al reponn kesyon lajistis, al reponn kesyon lajistis. E anpeche prezidan ale Gonayiv, se te menm jan tou anpeche l ale Vètyè, pandan 2 fwa, li pa rive ale Vètyè, paske akòz de pwotestasyon, akòz de mouvman popilasyon ap fè pou di fòk Jovenel Moïse renmèt pouvwa pou l al reponn kesyon lajistis. Donk m panse ke selon kote moun nan plase sou sèk la, li gon vizyon l ap genyen de kesyon prezidan ki pa ka ale, ale Bon, kamarad Bozil, kamarad Bozil, ban m di w yon pawòl. Èske w panse pa ale prezidan an swa Vètyè pandan 2 fwa oubyen pa rantre Gonayiv nan Site Lendepandans lan, èske w panse se yon byen li ye pou chak Ayisyen oubyen se yon mal li ye pou nou paske nou konnen dat la, m ap redi l ankò, se yon dat chak Ayisyen ta sipoze selebre. Ok, ban m poze w yon kesyon. Èske w panse rejim phtk a se yon byen li ye pou pèp ayisyen an? Bon, m pa vle reponn kesyon sa de manyè pèsonèl. M ta plis renmen moun ki ap swiv emisyon Nouvèl Ayiti yo reyaji sou li. Sètadi, tout fan emisyon sa ki tande kesyon an, ki apresye ide a, yo menm yo fè reyaksyon yo sou li, paske nou menm nou bezwen ide yo tou pou n pwopoze solisyon. E se objektif emisyon Nouvèl Ayiti. Bon, byen, m pataje avi w la. Donk, nou envite moun k ap swiv yo, k ap swiv emisyon sa, yo menm pou yo, nan kòmantè yo, eseye bay pwendvi yo sou kesyon sa. Donk, envite nou ki rive, Joël Dupuy ki la, ki nan kay la, Toutalè nou pral resevwa li. N ap pran yon kout poz medam mesye e n ap tounen toutalè pou n resevwa envite di jou la. Istoryen Joël Dupuy, bonsoir, byenvni sou panèl emisyon Nouvèl Ayiti. Bon, nou salye w Bozil, Venel, E nou salye tout kamarad ki la, kameramann k ap swiv, k ap swiv nou la, e tout oditè, oditris, moun k ap gade emisyon Nouvèl Ayiti a nan moman sa a. Nou salye nou e nou kontan pou nou la, pou nou vin fè yon ti pale, pou vin fè yon ti bat bouch sou kèk kesyon ki enpòtan, ki konsène pase nou, ki konsène istwa nou, ki trè enpòtan pou nou jounen jodi a. Jan nou te anonse li, ti bat bouch sa a, nou pral fè li sou koze endepandans lan nan peyi Dayiti. Piske jodi a se premye janvye, se la fête de l'indépendance. Dabò, kòm nou te fè l deja, n ap refè l ankò, n ap swete bòn fèt endepandans ak tout Ayisyen. Men nou pral fè yon ti bat bouch sou endepandans lan pou nou gade de 1814 jounen jodi a, ki kote nou ye E pa rapò ak kote nou ye, kisa ki dwe fèt pou n redore blazon an, paske ankenn Ayisyen pa ka di jounen jodi a ke li santi l fyè paske l se Ayisyen, paske peyi a endepandan. Alò, se pou le mwens, se ke mwen menm mwen panse. M pa konn si w dakò kamarad Djèbo. A wi, m konplètman dakò paske souvan lè n ap gade peyi ki vini aprè nou, ki pran endepandans aprè nou, N ap gade evolisyon yo, epi nou menm n ap gade kote nou ye, franchman nou poze anpil kesyon. E n ap eseye avanse avèk envite nou, e m panse atravè ide ke nou pral bwase ansanm, n ap kapab dekouvri plis. Evidamman, se ansanm de kesyon sa yo ke n ap poze, ke nou pral gade avèk istoryen an la. Pa vre? Joël Dupuy, tou dabò, m sot di istoryen, anfèt, mwen m konnen w kòm istoryen, men gen anpil bagay piblik k ap swiv la ta renmen konnen sou ou. Fè yon ti pale nou de kiyès ki Joël Dupuy. Bon, Venel Beauzile, Gerbeau, jan nou konnen l, mwen se istoryen Joël Dupuy. Mwen pran fòmasyon an istwa a IRAISS, youn nan antite anndan Inivèsite Leta a. Gen lòt bagay ke nou fè tou, nou gen fòmasyon an travay sosyal ke nou pran nan Fakilte dè Syans Imèn. Kote pwofesyonèl, nou se pwofesè de syans sosyal, nou travay nan lekòl klasik, nou se anketè sosyal tou, nou mennen dè ankèt apati dè enstitisyon ki anchaje nou. Pa egzanp, le Parlement haïtien, ke nou te gen yon eksperyans grandyoz ansanm avèk li. Kote pèsonèl, nou marye, nou se papa yon pitit fi ki se Smaël Dupuy, et je saisis cette occasion pour saluer ma femme, Smaëline Dupuy. Donk, an gwo, se sa ki Joël Dupuy a. Jan kilè w ap gon fanm pou salye tou nan yon entèvyou? Ah bon, n ap priye, n ap aranje. Ou gen twòp, ou poko gen youn. Di kilè w ap gon fanm. Paske, ou konnen, vi peyi Dayiti kòman l ye, gen dè zefò fòk ou fè lè w gason. Gen efò fòk ou fè yo dabò. Gen kote petèt objektif pa m nan li ka poko atenn. Pou m antre tèt mwen nan liy lan, men pwojè a la. Antouka ak sa n ap salye kameramann nan ak David Philemon ki nan kizin nan, nèg yo ap ri nou, paske nèg yo konnen tèlman gen fanm yo salye yo. Nèg yo ap ri nou. Medam mesye n ap kontinye avèk entèvyou a. Dabò, ki enpòtans endepandans lan te genyen nan peryòd la pou esklav yo, Joël Dupuy? Bon, se toujou yon plezi pou n pale de istwa peyi nou. E sa toujou pote nou anpil atansyon pou n pale de kesyon endepandans lan. E avan tou m ap di ke endepandans lan se yon pwosesis li ye. Sa k fèt an 1804 la se yon aboutisman. Men endepandans lan se yon pwosesis ki kòmanse depi yon peryòd ki byen detèmine, ki vrèman enteresan, ki se lane 1789, ki pral entansifye vè lèzane 1791, sitou avèk le mouvman dè esklav, ki se youn nan kategori sosyal ou ankò klas sosyal ki pral a la baz endepandans sa, ki pou libere bout tè sa. Donk, enpòtans endepandans lan pou mas esklav yo, li a 3 nivo, li gon enpòtans sosyal, on enpòtans ekonomik, an menm tan li gon enpòtans sikolojik. Alò, lè m di enpòtans endepandans lan, m ap pale de lide libète a. Ah wi. Être en liberté. Wi, vwala. Se apati de la nou eseye gade la 3 dimansyon tou. E, di pwen de vi sosyal, endepandans lan pèmèt moun sa yo, yo te, ki te konsidere kòm dè choz nan koloni an, aksede a libète. Sa se premye bagay la. Dezyèm eleman di pwen de vi sosyal, se ke endepandans lan pèmèt mas moun sa yo vin konstitiye yon fòs sosyal enpozant. Sa nou rele fòs sosyal enpozant lan, se yon gwoup sosyal ki ejemonik. Pa bliye, depi nan peryòd 1791, aprè kesyon afè Galbo ki pral avanse an 1793, e piramid sosyal la Sendomeng, li te konpoze de 3 kategori sosyal ki se blan yo, ki se afranchi yo, ki se esklav yo. Men aprè kesyon afè Galbo a, anpil blan pral kite koloni an, nou pral an fas de 2 gwoup fenotip, jan istoryen yo di l la, ki se la classe des anciens libres, constituée par les affranchis, et la classe des nouveaux libres, constituée par les esclaves. Donk, endepandans lan vle di non sèlman aksede a libète, men tou pozisyone yo sou echèl sosyal Sendomeng nan. Donk, se 2 eleman sa yo ki nan aspè sosyal. Aspè ekonomik, se ke mas moun sa yo, otomatikman yo endepandan, se yon posibilite pou yo aksede a la pwopriyete. Avan 1804, pa t gen posibilite sa. Dayè, esklav yo se byen mèb yo te ye. Atik 44 Kòd nwa la, li klè, l'esclave est un bien meuble, la propriété de son maître. Donk, aprè endepandans lan, se ke moun sa yo gen posibilite pou yo aksede avèk kesyon pwopriyete a. Byen ke li pa t fasil avèk kesyon agrè, nou konnen mezi Desalin yo, Christophe Pétion, eksetera. Men, tanbyenmèm, gen posibilite. Epi, twazyèm enpòtans nou ka di, se yon enpòtans sikolojik, se ke esklav yo, mas moun sa yo ki te konsidere kòm dè choz, yo kraze mit siperyorite blan atravè lemond, yo enpoze la ras nwa aux yeux du monde, nou wè ke se 3, nou kapab se 3 nivo denpòtans ke endepandans sa a genyen pou mas moun sa yo. Alò, ou te pale de afè Galbo ki pase Okap an jen 1793. 21, 22 jen 1793. 93. Trè byen. Bon, e, mentnan, nou te pale de endepandans la kòm yon pwosesis. Mentnan, ki enpòtans, kòman lang kreyòl avèk relijyon vodou te kontribye nan ede esklav yo reyalize endepandans yo? E lang kreyòl avèk vodou se 2 eleman kiltirèl ki entimeman lye avèk reyalite nou kòm pèp. Si nou pran lang kreyòl la dabò, pa bliye kisa yon lang ye, yon lang se yon zouti de kominikasyon ki pèmèt moun sanble, ki pèmèt moun rasanble. Pa bliye, nan kontèks lang kreyòl la te emèje a, se yon kontèks ki ekstrèmman enpòtan. Pa bliye, nou ka di ke esklav yo, lè w gade orijin esklav yo, esklav yo, yo soti ann Afrik, dan dè tribi diferan, de yo, Tribi sa yo te gen de dyalèk diferan. Donk, rive sou bout tè sa a, fòk yo te jwenn yon posibilite de kominikasyon pou yo sanble, pou yo rasanble vè yon objektif komen. Donk, sa se enpòtans lang kreyòl la, se pèmèt esklav yo rasanble otou don ideyal komen e pa bliye lang lan se yon zouti de kominikasyon, se yon zouti ideyolojik tou pou pèmèt konprann yon sistèm, pou pèmèt e sezi tout eleman ki fè nou e kapab e miz an komen an fèt. E pou kesyon vodou an, e vodou an se yon lòt eleman ki enpòtan nan kesyon endepandans lan. Poukisa l enpòtan? Paske lè n gade kontèks vodou a te enpoze l menm sou echikye politik, sosyal Sendomeng, se te, nou tout konnen l, se te nan seremoni Bwa Kayiman an, le 14 out 1791, avèk le ougan Dutty Boukman ki te prezide seremoni sa a. E apati de seremoni sa a, ki te avan tou yon seremoni relijyez, se le vodou menm, antan ke eleman kiltirèl imateryèl, ki pral, kòmsi m ta kapab di, ki pral pèmèt esklav yo chita ideyal sa a tout bon. Paske kilti a enpòtan. Anplis, vodou a tou, li pèmèt esklav yo, se kòmsi m ta di, li pèmèt esklav yo rejenere. Li pèmèt esklav yo, kòmsi m ta kapab di, transande. pa rapò Sikolojikman. Sikolojikman, vwala, pa rapò avèk reyalite ke yo ka, yo t ap konfwonte. Pa bliye, reyalite Sendomeng nan se yon reyalite ki te chita sou opresyon, sou menas, sou vyolans sistematik. Relijyon katolik tou. Vwala, kesyon relijyon katolik ki vrèman ap perenize, enpoze l kòm valè dominant. E jounen jodi a, reyalite sa a pa diferan. Reyalite sa a pa diferan. Donk, vodou an pèmèt esklav yo atake ou ankò kraze mit valè blan an tou pou enpoze valè yo epi pou atake sistèm nan. Ou panse jounen jodi a fò n ta fè yon tounen nan kesyon vodou sa a, eseye wè kòman n kapab valorize l e fè chak Ayisyen santi yo Ayisyen apati de li menm? Bon, m panse ke le vodou li dwe sispann yon tabou nan reyalite nou. Paske, ke l'on veuille ou non, nou konekte avèk la relijyon vodou. Sepandan, nou kapab, pa rapò avèk anpil denominasyon kretyèn ki genyen nan sosyete a, fò n kiltive la tolerans relijyez. Pandan ke nou pap stigmatize yon moun ki vodouyizan, n ap ba l plas li kòrèkteman e pou nou fè chemen sa a, chemen devlopman peyi a. Sa w di Jèbo? Poukisa yon te de wòm nan legliz katolik, pa egzanp? Bon. Èske nan vodou a nou t ap ka pi bon? Pou mwen menm, pou mwen menm, m plis panse ke kèk fwa nou kite kilti nou e nou toujou ap pale de li, men sètèn fwa nou pa obsève l vrèman. Presèp yo, nou inyore yo sètèn fwa. Donk, mwen, se sa ki fè m konprann ke jodi a, se youn nan koz ki fè ke nan chak gran seremoni nou genyen, pa egzanp, tankou chak fwa nou gen yon prezidan, avan menm nou pase echap pou li, se nan yon legliz katolik nou mennen l pou l al pran Tedeyòm. Sa vle di, ou vin konprann ke se Istwa vodou a, jan nou di a, nou inyore l vrèman, nou inyore l. Men nan istoryen Joël Dupuy, e pou moun k ap swiv yo, eksplike nou kibò reyalite sa soti, orijin reyalite sa, toujou yon Tedewòm nan legliz katolik, avan ke prezidan nou yo, yo antre an fonksyon. Trè byen. Donk, pou nou konprann kesyon Tedeyòm nan, fò nou remonte nan milye diznevyèm syèk ayisyen an, sitou dan lèzane 1860, avèk sèt kesyon de konkòda, konkòda de Damyen ke prezidan, vwala, de 1860, ke prezidan Fab Nicolas Geffrard te siyen avèk Vatikan, Legliz Katolik. Donk, apati de la, nou sanse ouvri pòt nou, ouvri kilti nou, ouvri reyalite sosyal, ekonomik, kiltirèl nou bay Loksidan, avèk sitou zam ideyolojik sa ki se lakretyente. E apati de la, tout valè kretyente a vin sanse vin enpoze anndan reyalite kiltirèl nou an. E menm li domine menm lapolitik, menm le sosyal avèk sitou ledikasyon. E ki pral fè ke jounen jodi a nou genyen yon reyalite ki pa diferan de sa n ap viv la ki se prezidan an oblije kite e lè li fin monte sou pouvwa l oblije al pran Tedeyòm nan katedral. M panse ke se pòte atent avèk menm les prescrits de la constitution du 29 mars 1987 ki rekonèt leta ayisyen layik. Layik, trè byen. Donk, a se nivo, m panse ke se pòte atent a lòt relijyon yo tou. Donk, avèk chak Ayisyen. Vwala, avèk chak Ayisyen. E m ta di tou, bon bagay, Leta, Konkòda 1867 w ap pale la, se yon bagay grav wi. Se grav, trè grav. Paske li fè yon seri de obligasyon avèk Leta ayisyen anvè legliz. Vwala. E youn ladan yo sitou se kesyon finansman ke yo bay avèk lekòl kretyèn katolik yo nan peyi Dayiti. E lekòl sa yo jounen jodi a, yo vin lekòl ki pli chè ki genyen nan peyi a. Alòske y ap jwenn finansman Leta. Donk se yon bagay grav, grav. M ap ajoute Venel Beauzile sou sa w di a. Li tèlman grav, Konkòda 1860 lan, m kapab di ke s on fòm de kolonizasyon li ki pase pa kesyon aspè sosyal, kiltirèl pou enpoze nou dè nòm, de valè ki soti atravè loksidan. Nou kapab di sa. Men, lè w gade lekòl sa yo, nan fòmasyon ke y ap bay timoun yo, pa gen anyen a wè avèk ayisyanite. Pa gen anyen a wè avèk valè e nou menm kòm pèp ki se Ayisyen. Trè byen. Men de 1814 jounen jodi a, kisa bilan li nan kesyon, nan lide libète sa, vizyon de libète sa? Vwala. Bon, vizyon libète a, li nou, li global. Li global dan le sans li touche yon pakèt aspè, sosyal, kiltirèl, ekonomik, politik, menm diplomatik. Vizyon libète a, li pa t, li pa t jenere pou jounen jodi a n ap viv nan yon sosyete kote ke se eksklizyon sosyal ki fèt, kote ke se inegalite sosyal, kote ke eka sosyo yo, yo tèlman gran ki fè ke gen anpil fristrasyon anndan sosyete a. Donk vizyon libète a se te pou tout moun gen yon sèten mieux-être, yon sèten byennèt. Lè w gade aspè ekonomik lan, vizyon libète a te mande pou tout moun viv tankou moun, pou moun viv dans la dignité humaine, pou moun gen aksè avèk resous peyi a, pou nou menm Ayisyen ki te goumen pou bout tè sa pou nou te gen aksè avè l. Jounen jodi a sa l ye? 5 pousan moun kontwole richès peyi a, 95 pousan moun ap viv dans la crasse, dans la misère absolue, la plus abjecte. Donk se vrèman difisil. Lè w gade aspè sosyal e aspè kiltirèl, vizyon libète a te di ke nou dwe mize sou valè nou kòm pèp, valè kiltirèl nou. Jounen jodi a, lè w antre nan yon bwat leta, yo bani kreyòl. M sonje lè m t ap fè twazyèm, gen yon pwofesè literati ki te di m, le créole c'est une langue de porc. Donk, èske vizyon libète a te charye pou le créole, jan nou sot pale talè a, ki se yon zouti kominikasyon ki batay nan kesyon endepandans lan, èske n ka mete l de kote? Menm la relijyon, atravè le vodou, nou ekskli yo. Gen yon pakèt bann kanpay anti sipèstisyez ki fèt kont le vodou. Donk se pou vous dire que vizyon libète a li pa t charye pou nou mete lam ayisyèn de kote, ke se swa sur le plan sosyal, ekonomik, politik e menm diplomatik. Lè n gade sur le plan diplomatik, kamarad Venel Beauzile avèk lòt kamarad la, Vizyon libète a te charye pou tout pèp viv an granmoun, pou yo gen yon sètèn souverènte. Men lè w gade dènyèman sa k pase atravè vòt Ayiti kont Venezyela, gouvèneman vote kont Venezyela nan kesyon OEA, tout sa, vizyon libète a pa t charye sa. Non, atann, selon ou menm, èske ou pa panse se yon pwoblèm mantalite ki jwe petèt sou nou menm, paske souvan nou renmen pale de dekolonizasyon, èske nou pa panse se yon pwoblèm mantal? Bon, kesyon mantalite a, mwen menm m toujou di l lè m ap fè diskisyon avèk de gwoup, m toujou di l, kesyon mantalite a se yon konstriksyon l ye. Fò n da, fò n chache pou n dekonstwi l. Fò n, kesyon mantalite a, li konstwi atravè lekòl. Li konstwi atravè medya, li konstwi atravè legliz. Donk fò n dekonstwi sa. E pou n dekonstwi yo, fò n gon leta ki fò. Fò n gon leta ki pran an kont yon pakèt paramèt. Pa egzanp lekòl. Nou, ki tip de ayisyen leta, leta ayisyen bezwen? Èske se yon tip ayisyen kote ke se, se, se legliz katolik, se de M pa konnen, des institutions k ap fè nenpòt sa yo vle, k ap prepare nenpòt ki tip de moun. Men non, se Leta ayisyen ki pou defini nòm yo, e apati de la, w ap wè mantalite a pral chanje paske se Leta ayisyen k ap di men kòman e kanva a dwe ye. Se konsa m panse. Donk se yon politik deta pou li. Alò, gade kesyon lang kreyòl la ou t ap pale de sa pwofesè literati la te fè a, te di a. Fò m di w ke kesyon lang kreyòl sa a, se yon gwo pwoblèm wi, e fò n byen poze l. Paske ayisyen an, sa ki fè nou tout ayisyen se lang kreyòl la. Ah wi. Alò, avèk tout lòt, tout lòt eleman yo, tankou nou ta pale de vodou a toutalè la, men moun yo, ou gen enpresyon lang, lang kreyòl la, yo se, lang, yo sèvi avèk fransè kòm yon lang deksklizyon nan peyi a. Ou konprann sa m di w la? E pwofesè sa a gen reyaksyon sa a, siman, pwobableman, an m di pwobableman pito, se yon nèg ki te etidye an Frans, oudimwens nan, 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 nan yon zòn an Ewòp. Bon, ekskize m wi, kamarad Venel Brésil, m ap, m ap fè yon ti koupe w. Bon, pou dè, pou dè rezon etik, m p ap site non pwofesè a, men misye te etidye o Kanada, donk se toujou vizyon oksidantal la. Vwala. Donk m pa bezwen di w. Donk, w ap, w ap wè ke nan peyi a, yo plis mete bous an syanzimèn e sosyal disponib pou nou. Wi. Paske, yo, yo pa, li pa fasil pou jwenn bous an enjenyeri, Non. li pa fasil pou jwenn bous nan yon seri de lòt domèn, an administrasyon, li pa fasil. Men bous an syanzimèn e sosyal yo, w ap jwenn yo fasil paske Yo pwofite de moman sa yo, moman etid la, pou yo refè sèvo moun nou voye al etidye lòt bò sa yo. E lè yo vini bò isit, yo wè yo plis kòm etranje ke yo wè kòm Ayisyen. Yo wè Ayisyen an kòm yon lòt moun, kòm yon eleman patikilye pou yo menm. Frantz, Frantz Fanon nan tèks li Peau noire masque blanc, di, Men, jeneralman, mwen montre jan de kesyon sa yo. Jeneralman, èske se pwoblèm lang lan? Èske se pwoblèm kreyòl la? Men pa sèlman lang lan, mwen pale w de sa k fè nou Ayisyen. Non. Kreyòl la patisipe nan fè nou Ayisyen menm jan avèk vodoun nan, menm jan avèk plizyè lòt eleman ankò nan vi sosyal la. Men sa m vle konprann nan sa w di a. Èske an reyalite se nou sèlman, nou se inik pèp ki pale kreyòl? Èske se paske se nou menm, si se ta nou menm ki pale kreyòl kòm inik pèp, èske se paske nou se nou nou pale kreyòl epi bon, e jan nou te pran endepandans lan, e konparativman avèk lòt, epi anpil lòt peyi inyore nou, sa vin koz jodi an, nou menm tou, nou gen yon mantalite ki diferan de yo. Pwoblèm ki gen ak kreyòl la, e pa ke lòt peyi inyore nou paske nou pale kreyòl. Li soti de kolonizasyon an, de reyalite kolonyal la. Se ke nan koloni an, Franse te moun ki te okipe anlè, ki te anlè tèt echikiye sosyal la. Nan echikiye sosyal la. Nan echikiye sosyal la, franse yo te anlè tèt kolon franse yo. Donk kounye la, nan, pou esklav la, pou l pa, pou l anlè tou, fòk se franse l pale. Donk malgre se kreyòl la ki te lang ki te pèmèt ke nou tout te kapab kominike apati de kreyòl la, paske nou te soti nan diferan tribi d'Afrik ki fè ke nou te gen plizyè dyalèk diferan. Donk apati de kreyòl la nou te rive kominike ansanm. Men sa rete. E reyalite sa li pèdire. Jiska aprè lendepandans, jiska jounen jodi a. Donk si w pa pale franse, e gon reyalite ki vin maske dèyè sa. Depi yon nèg konn di de twa mo franse kòmsi l fò. Li fò. Se yon lòt reyalite ki vin maske. Nèg la gen dwa kreten nan yon bann domèn. Men l konn di de twa mo franse, tout moun panse se yon moun fò li ye. Non, eskize wi, se menm jan wi. Lè ameriken rantre nan peyi w, vi ke l pale yon lang ki se yon lang etranjè, donk nou voye l monte. Nou gade l yon lòt fason. Poutan, li menm li vini, li vini, sètèn fwa pou l pwize, pou l pwize sa l bezwen an, li toujou anvi pale lang ou an. Ebyen, se la a tou nou fè apèl avèk pwoblèm idantite a. La crise de l'identité haïtienne. Ayisyen an, èske l santi l ayisyen? Vwala. Donk, mwen menm, m ap ajoute yon kèlke eleman sou sa Venel Beauzile sot di a. Se pa ke nou gen pwoblèm avèk le français. Dayè, franse, li pa, li lye avèk istwa nou, paske nou te kolonize pa la métropole française, pa la France. Sepandan, lang lan pa dwe yon zouti dalenasyon, yon zouti dopresyon, yon zouti de diskriminasyon, e se reyalite sa a, se izaj sa a nou fè de lang fransèz la. Se pwoblèm sa k genyen. Donk nou kapab di an tèm de bilan jounen jodi a, vizyon libète sa a, nou di a, jan ke yon nèg tankou Jean-Jacques Dessalines, ki se pè de la, fondatè de la patri, t ap konsevwa l la, nou prèske abandone l. Non, nou prèske, nou vrèman, bilan vrèman negatif, e nou sot montre sa sou le plan sosyal, kisa vizyon libète a te charye, e kisa, e nan aspè sosyal, ekonomik, politik, kiltirèl, kisa l te charye, malerezman, se pa sa ki fèt. Men nan, apati de ki peryòd dekad sa a kòmanse? Bon, e son trè bèl kestyon. Pou n pale de dekad sosyete sa a, deklen Ayiti, fò nou remonte atravè listwa. E apati de la, mwen sible 5 moman ki patisipe nan dekad sa a. Premye moman se 1806. 1806 la, se yo touye tout yon pwojè de sosyete. Avèk Desalin, nou konnen vizyon Desalin avèk lideyal desalinyen. La bande à Pétion. Wi, vwala, souverènte, k ap pwone inite nasyonal, k ap pwone jistis sosyal. Donk se te tout yon pwojè ki te aneyanti avèk lamò de Desalin. Dezyèm moman nou kapab sible, se 25 an de Bwaye yo, 1818, 1843. E 25 an Bwaye a, sitou, li pral detwi le mond de la peyizanri. Avèk sitou an 1826, lè l te fin dakò e peye dèt de lendepandans lan an 1825, an 1826, li pral pran mezi ki se, li pral pwomilge le code civil de, le code rural de 1826, ki pral raple, ki pral fòse peyizan yo travay pou kapab peye dèt de lendepandans lan e Nan menm sikonstans sa, ou pral gade pou wè, pral gen tout yon politik d'expropriation ki pral fèt, yo pral pran tè peyizan, yo pral, yo pral, se, se, se te le latifundia, de jan nou di l la, le régime de la grande propriété. Donk pou kapab rive atenn objektif sa. Men tou, Bwaye te tou sèvi de posibilite sa pou l te ranfòse klas sosyal li, ki se les mulattes. Pou l te ranfòse yo, dayè ou pral gade nan nati rejim Bwaye a menm, se te yon rejim ki te trè eksklizivis, se te yon rejim ki te obskirantis, se te yon rejim ki pa t bay mas moun ki pi mal yo posibilite pou yo emèje, men pito ranfòse klas li e sou baz yo se dè eritye dè pè fransè tou sa. Donk nou ka konprann ke dekad sa a, depi avèk la mort de l'empereur an 1806, donk nou prèske abandone kesyon ideyal pou moun byennèt la. Vwala. Ideyal viv ansanm lan. Epi kesyon moman Bwaye a. Twazyèm moman nou ka sible se 1860. 1860 poukisa? Paske 1860 Ayiti ouvè tout vant li bay loksidan atravè le Concordat de 1860. Kote ke legliz katolik atravè le Vatikan pral fè menmiz sur le social haïtien, sur le culturel haïtien. C'était le vrai pacte avec le diable. Voilà, se te yon desizyon ki te vrèman e pa t an favè Ayiti. Sitou, nou toujou di, lè w bay lekòl ou a etranje, lè w bay le social menm, le culturel à l'étranger, ou konn sa k pral pase? Bagay sa yo se des outils idéologiques yo ye. Yo fasil pou yo enkilke w des valeurs e pou yo sòti l p ap fasil. Pito w pran yon zam ou touye yon moun, Paske w konnen a la segond tout bagay fini, ke ou pran yon moun, ou wobotize l, ou transfòme l a pati de yon sètèn valè. Li pa fasil pou w kapab dekonstwi moun sa. Paske valè sa yo fò, yo gen de mwayen yo mete an plas pou yo, sitou lekòl, pou yo enkilke moun yo valè sa. E katriyèm moman nou kapab di e ki make deklen e sosyete nou an, se debi ventyèm syèk la, 1915, 1934 avèk lokipasyon amerikèn. Lokipasyon amerikèn se youn nan moman nan istwa nou ki, m kapab di, ki fè sosyete a rive nan nivo l ye la. Poukisa? Paske Lè w gade objektif okipasyon an, se te chita enperyalis ameriken an ann Ayiti. Non sèlman nan rejyon an, men ann Ayiti tou. E chita enperyalis ameriken an ann Ayiti, se posibilite ou bay lokipan ameriken pou l kapab vòlè richès ou, an menm tan tou, pou l kapab pwolonje mache l la ann Ayiti. Paske lenperyalis la, c'est d'une pierre deux coups. Sa l ye, se aksede avèk resous ou genyen, ki se matyè premyè yo. Dezyèmman, se ekoule pwodui l nan nouvo mache sa ke li aksede ansanm avè l la. E okipasyon amerikèn nan, youn nan bagay ke li pral fè, Bwaye te deja ap detwi mond peyizan, okipasyon amerikèn nan pral detwi, pral anglouti mond peyizan an pa rapò avèk sitiyasyon ke l t ap viv depi diznevyèm syèk. Kesyon mache sa tèlman enpòtan. Youn nan koz dezyèm gè mondyal la, je kwa, se lagè pou de nouvo mache. Non men, selon ou menm, èske ou pa panse okipasyon amerikèn tou se te yon lòt fòm? Se te yon lòt sistèm desklavajis li te ye pou nou menm Ayisyen. Ok. Mwen, m ap ajoute pou mwen di ke s on fòm de dominasyon. Byen ke ou konnen konsèp yo atravè le tan yo evolye. Kounye a n ap pale de fòm de dominasyon, n ap pale de neyokolonyalis, n ap pale de menm mondyalizasyon. Se toujou nan menm ide pou domine moun, pou domine sosyete, eksetera. Pou m tounen a kesyon okipasyon amerikèn nan, Venel Beauzile, Ou pral gade pou wè, menm kesyon migrasyon ke n ap pale la, se depi sou okipasyon amerikèn li kòmanse wi. An 1920, Suzy Castor nan liv li L'occupation américaine pale de kesyon sa a, la migration paysanne vers Cuba, vers République Dominicaine. Ou pral wè ke se nan sousi pou te, kòm si m ta kapab di, jwenn mendèv a bon mache tou. Paske an Repiblik Dominikèn te gen okipasyon amerikèn tou wi, men se pa t menm vizyon okipan te genyen pa rapò Ayiti. E de mèm e a Kiba. Donk se pou vous dire ke okipasyon amerikèn nan se yon moman ki vrèman patisipe nan degringolad sosyete nou an, sitou sou le plan ekonomik e nou kapab wè l tou sou le plan politik. Paske lè w pral gade tout gouvèneman ki pase sou okipasyon amerikèn yo, Sud Dartiguenave, Louis Eugène Noir ak Sténio Vincent, ou pral gade pou wè s on fòm de politik de doublure. Okipan pou l jistifye prezans li, li pa kouri parèt vant li, li mete dè maryonèt la, dè moun k ap egzekite, menm jan nou gen jounen jodi a, se yon fòm politik de doublure avèk Jovenel Moïse. Medam, mesye, n ap raple w w ap swiv emisyon Nouvèl Ayiti, n ap fè yon ti bat bouch jounen jodi a, a lokazyon de fèt endepandans lan, avèk zanmi nou istoryen Joël Dupuy sou pòte endepandans sa a pou Ayiti jounen jodi a, kisa bilan li menm li ye e kisa nou kapab fè pou nou remedye avèk pwoblèm yo. Anfèt, nou pral fini paske lè la li ap fè nou lagè. Jounen jodi a, ankenn Ayisyen, pa gen twòp Ayisyen ki kapab fyè paske yo se Ayisyen. M pa konnen pou nèg ki nan, ou sot pale talè a de yon 5 pousan moun ki kenbe tout richès peyi a. Donk m pa konn pou nèg sa yo. si yo menm yo fyè paske yo se Ayisyen, paske y ap viv an Ayiti ki, k ap, y ap fè bè yo nan yon Ayiti ki gen tout pwoblèm sa yo. Konn sa m di w la, nèg ki gen monopòl medikaman yo, monopòl diri yo, monopòl vant machin yo. M pa konn pou nèg sa yo. Men kounye la, nou menm ki nan mas la, li difisil anpil pou yon moun santi li fyè paske li se Ayisyen. Konn sa m di w la. Donk jounen jodi a, Kisa k ka fèt, kisa k dwe fèt pou n redore blazon an? Bon, e avan m reponn kesyon sa a, mwen vle antisipe pou m di ke malgre tou, il faut être fier d'être haïtien. Jan m di li difisil. Poukisa? Paske lè w gade kontèks endepandans lan te fèt la, se ke Ayiti a deroje lòd entènasyonal etabli. E lòd entènasyonal etabli se baze sur sur 3 éléments, la colonisation, l'esclavage et le racisme. E sa k fè m kwè jodi a n ka refè l. Vwala, m kwè ke nou ka refè l. Se sa k fè, m toujou di, m toujou di nou pa gad eta peyi a de nos jours pou nou di, ah, m regrèt m te ayisyen, m te sesi, m te sela. Gade kontèks endepandans lan te fèt la. Gade, gade sa endepandans lan charye kòm valè pou lòt pèp. Eseye gade l konsa. Men, èske ou pa panse se yon pwoblèm edikasyon? Èske ou pa resanti, nou prale nan yon dat ki pi resan, avan 2004, ou pa panse kounye a alfabetizasyon an, si l te kontinye, li t ap enpòtan pou nou chak Ayisyen? Wi, absoliman. Pa bliye, edikasyon se baz yon sosyete. Toutotan w gen plis moun ki konn li, y ap plis bezwen konnen sosyete yo. Men se la a gon pwoblèm. La a gon pwoblèm. Ou gen dwa gen moun ki konn li. Men ki moun ki aprann yo li? E pandan y ap aprann yo li a, ki dotre valè yo enkilke yo? Paske jounen jodi a, Tout nèg ki pase nan, pa egzanp, nou konn dosye Petro Caribe a. Pi fò nèg ki patisipe nan gagote lajan Petro Caribe a, ki te dwe sèvi pèp la pou fè devlopman, se nèg ki konn li yo ye. Pi fò nèg k ap fè kòripsyon nan administrasyon piblik la, se nèg ki konn li. E youn nan bagay, youn nan danje pou nou prevni jounen jodi a, gon bann jèn, jounen jodi a, nan inivèsite yo, patikilyèman inivèsite leta ayisyen an, Se nèg ki te konn fè kòripsyon, ki te tan metrize tout teyori kòripsyon byen, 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 byen. E nèg sa yo, se lè yo ap tann pou yo nik antre nan bwat leta yo pou y al kontinye fè kòripsyon pi mal toujou. Non, selon mwen menm. Avèk plis adrès ke nèg jounen jodi a yo y ap fè l la. Sa vle di ke, mesye, le travail à faire, li vrèman enòm. Bozil, selon mwen menm, m panse si gen plis moun ki konn li, e to koripsyon an l ap bese. Paske pwoblèm nan se paske nèg yo n ap viv kòmsi nèg yo yo anvizaje yon sosyete, 3 ka moun nan sosyete a pa konn li, yo ba nou sa yo vle. Wi, se yon posiblite. Men si vrèman nou konn li, si sosyete a, majoritè sosyete a nou konn li, donk m ba w garanti, nèg lan avan menm li foure kò l nan yon seri de choz li konnen k pral toupizi pèp la, l ap reflechi avan. Bon, Men konnen ou pa konn li, ou pa gen lespri. Eskize, m ap ajoute. Ou pa konn li, men konsa men bagay ou pa reyalite ou pa rive sène. Edikasyon jwe sou mantalite tou. Atansyon, e paske, paske edikasyon jwe sou mantalite. Nou pa pral kouri di ke, m pa pral kouri kòmsi kouri apiye sa w di a 100%. Alò sa m vle di mwen menm pa la, se ke fòk nou gen moun ki konn li, fòk nou fè alfabetizasyon, fòk nou fè alfabetizasyon, wi, se pa etranje moun ki te vin fè yo pou nou. Finalman, paske mwen pou mwen menm, edikasyon li jwe, li jwe, li jwe sou, sou, li jwe sou tout bagay. Nou kapab toujou mande etranje a yon èd, men pa etranje. Alò, tankou avanyè, pwofesè André Victor, Jean André Victor t ap di l, imajine w yon peyi pou, menm pou fè latrin. A wi. Se pwojè l ap mande pou entènasyonal la finanse pou li. Ou ka konprann nan ki nivo nou ye. Se grav. Donk se grav. Mesye, lè la ap fè nou lagè istoryen Joël Dupuy, donk fò di nou. Bon, kisa ki dwe fèt? Sa k dwe fèt kounye a? Sa k ka fèt? Mwen menm, jan m renmen e nan diskisyon m gen avèk lòt kamarad, m toujou di sa, fòk elit yo, fòk nou gen de veritab elit ki gen de santiman patriyotik, de santiman nasyonalis, ki konnen, ki charye tout pwoblèm peyi a. Pou sa, fòk elit yo pran responsablite yo. M ap pale avèk elit ekonomik la. M p ap pale avèk elit ekonomik ki la kòm de revandè k ap achte aletranje vin fè 5 goud, 10 goud sou chak sak diri. M ap pale de yon elit ekonomik k ap kreye richès. Kreyasyon de richès. K ap kreye richès, k ap, ki pou pèmèt pitit pèp la, lè yo sot nan inivèsite, lekòl pwofesyonèl, yo jwenn yon kote yo ka ganye vi yo dinyeman. M ap pale avèk elit entelektyèl yo tou. Elit entelektyèl yo, m wè y ap dòmi. Sitou elit entelektyèl ki konstitiye klas mwayèn nan. Anpil ap dòmi. Tout pa ap dòmi non, gen k ap sèvi, gen k ap sèvi sistèm nan byen wi. Wi, gen k ap sèvi. Quand quelqu'un ose dire que Haïti a choisi de devenir un pays pauvre. Ah wi, non, sa a se yon pwoblèm li ye. Mwen menm tèks sa a. Tout pa ap dòmi, gen k ap sèvi sistèm nan byen. Bon, tèks sa a pito nou pa menm site tit la menm paske depi m tande l li ban m tèt fè mal paske m pa ka konprann. yon tèks konsa. Youn nan bagay m ap di, youn nan bagay m ap di, m ap, m ap, sou okipasyon amerikèn, youn nan mouvman de rezistans ki te genyen, se te le mouvement indigéniste. Te gen anpil entelektyèl ki te enplike yo nan batay kont lokipan an. Donk, nou bezwen de veritab entelektyèl de nos jours ki pa ret a sistèm, men ki gen santiman patriyotik. M ap pale pou m fini. E m panse jounen jodi a, nou pa manke yo, paske kapab gen yon pwoblèm ki fè ke yo poko rasanble jan yo dwe rasanble a. Men yo pa manke yo. Pandan w ap pale a, gen yon nèg ki vin nan tèt mwen, se Johnny Géné, Johnny Gène. Yon filozòf, yon nèg k ap fè lèt modèn epi sosyoloji fakilte syans imèn, avèk École Normale, m konn sa ak misye. Donk, nou pa manke. Men, m panse ke yo dwe rasanble. Epi m lanse apèl la tou ak elit politik la. M ap pale de, lè m di elit politik la, ke se swa w nan pouvwa ou nan lopozisyon, m sijere pou gen de veritab pati politik. Paske m toujou panse se anndan pati politik yo koze peyi diskite. Paske lè n ap fè yon konparezon ak Repiblik Dominikèn, ou konnen gen de pati politik an Repiblik Dominikèn ki prèske gen 100 tan degzistans. E lè sa m vin konprann poukisa politikman Repiblik Dominikèn vin yon peyi stab. Donk nou bezwen de veritab pati politik. Se pa lè gen eleksyon pou nèg la fè regwoupman de pati, nèg la gen 5 moun ou tande se yon pati politik li ye. Donk fò n gen de veritab pati politik. Pou sa elit politik yo dwe regade tèt yo epi pou yo kapab avanse. Dirije des partis politiques, dirije pa des hommes, des moun konpetan tou. Konpetan. Paske tout moun pa aple pou okipe, pou fè tout bagay nan yon sosyete. Wi, wi, se sa. Imajine w dènyèman gon bagay, yon katastwòf ki pase nan RDNP la. Ah wi. Se grav. Wi, se grav, se grav. Donk bagay RDNP sa se, se, se. Bon, se yon gwo koze, se yon gwo koze. Men, jan w di l la, donk, m panse ke pwoblèm pati politik la nan peyi Dayiti se yon pwoblèm ki dwe rezoud. Si ke vrèman vre nou panse nou vle yon nouvèl Ayiti. E nou menm nan emisyon Nouvèl Ayiti, nan òganizasyon Espoir Haïti ki pran inisyativ sa a, se pou sa nou ap evre. Se gade kòman n kapab pwovoke yon revèy de konsyans, pwovoke yon priz de konsyans sitwayèn pou ke ansanm nou kapab poze dè aksyon ki mennen nou vè yon lòt sosyete. Medam, mesye, nou fini la. Joël Dupuy, nou di w mèsi paske w te reponn prezan nan entèvyou sa. Bon, nou remèsye tout moun ki t ap swiv nou, nou remèsye tout moun ki pran inisyativ sa yo, espesyalman kamarad Venel Beauzile ke nou konnen, yon zanmi, vwala, yon zanmi de longue date ke nou vrèman apresye inisyativ sa. E nou remèsye kameramann nou, tout moun k ap gade nou la. E ankò yon fwa, n ap mande w pou w rete sou emisyon sa a, yon emisyon ki vrèman enteresan, k ap patisipe e pou devni peyi sa a. Donk, nou te kontan pou nou te la e nou panse ke ou te pase yon trè bon moman ansanm avèk nou. E nou swete se pa yon dènye fwa ke nou la. Toutfwa kamarad la ou ankò responsab staff Nouvèl Ayiti a fè apèl avè nou, n ap toujou disponib nan yon sikonstans parèy. Medam, mesye, nou di w mèsi dèske w ap swiv nou. N ap pran yon kout poz e n ap tounen tousuit aprè. Medam, mesye, nou retounen aprè poz la, n ap raple w ap swiv emisyon Nouvèl Ayiti, yon emisyon ki vize reflechi sou yon ansanm de pwoblèm k ap brase bil sosyete ayisyèn nan e pwopoze solisyon avèk pwoblèm sa yo. Donk, staff Nouvèl Ayiti a, nou plizyè ki konpoze li. Mwen menm patikilyèman, Venel Beauzile, kamarad Junior Gerbeau ki ansanm avèk mwen, ki souvan ansanm avèk mwen pou prezante emisyon sa. Men tou nou genyen nan kwizin nan David Philemon, ki se nèg k ap kowòdone emisyon an, kowòdonatè jeneral òganizasyon Espoir Haïti ki pran inisyativ sa. E nou p ap bliye tou diferan kameramann nou yo, tankou Kember e Jerry. Jerry ki ansanm avèk nou la. Donk, n ap fè swit, n ap kontinye pou nou brase lide sou koze endepandans la. Nou sot gen avèk nou la istoryen Joël Dupuy ki t ap gade yon ansanm de aspè. Ah, misye bwase anpil ide. Misye mete anpil koze, pale anpil koze. Donk, m panse ankò la, fan k ap swiv emisyon an, yo gen reyaksyon pou yo fè, yo gen pwopozisyon tou pou yo pote. Paske lè w jwenn yon istoryen ki avanse tout tèz sa yo, kote ke nou menm deja nan Nouvèl Ayiti nou dakò avèk misye, paske sa l ap di yo se istwa nou, e nou konn kote nou sòti antanke pèp, ebyen jodi an nou wè se toutafè nòmal pou nou pwopoze solisyon avèk yo. Youn nan bagay fò misye di, se ke dekad la, oudimwens, nou kòmanse abandone kesyon lide Pinèd la depi asasina Anpò la, 1806. E misye t ap gade plizyè moman nan kesyon deklen sa a. t ap gade kesyon Konkòda 1860 lan, kote nou bay tout, nou ouvè tout vant nou bay letranje, nou renmèt legliz katolik kesyon edikasyon nan peyi a. E jounen jodi a n ap sibi, n ap sibi, n ap sibi mòd de desizyon sa yo. Si n ap gade ke dèt endepandans lan, di mwens kòd riral 1826 la, pwomilge, pibliye pa gouvèneman Boyer a. Donk se yon ansanm de evenman ke istoryen Joël Dupuy t ap gade avèk nou, ki kontribye nan mete peyi a jounen jodi a nan sa nou ye la. Bon, selon mwen menm, istoryen Joël Dupuy, donk li pale ase. E nou menm jodi a antanke pèp e ki gen chans tande misye ki t ap ede nou retrase e istwa nou, nou gen enterè pou nou mete yo an valè. Paske nou prèske abandone kilti nou, bliye tèt nou antanke pèp. Ebyen jodi a nou gen enterè pou nou mete nou an valè e chache wè kòman nou kapab pwopoze egzakteman solisyon e sòti kote nou ye la avèk nouvèl Ayiti. Wi, e youn nan eleman de solisyon ke misye te pwopoze e ke nou menm nou pafètman dakò, se pou elit yo, fò n gen dè elit ki responsabilize yo tout bon vre, e fòk pèp la pran desten li an men. Non, sa se youn nan pwen ke nou medite chak jou pou pèp la pran desten l an men. E sa nou gen yon dizèn dane depi n ap pale de li. Men se sitou kòman pou pèp la pran desten l an men. Mwen panse nan yon pwochen nimewo, nou ka vin avèk sètèn pwopozisyon. Ok, nou ka vin avèk de pwopozisyon kote ke nou kapab vin ede jenès lan an patikilye pran desten l vrèman an men. Paske sa se trè enpòtan. Wi, paske fòk gen de gwoup ki konstitiye, e fòk gwoup sa yo ap travay an sinèji, fòk lide kesyon viv ansanm lan, kesyon byennèt la, li anime gwoup sa yo tout bon vre, e fòk yo anmne pa de lidè ki konsyan ke li nesesè jounen jodi a, wout peyi a pran pou nou fè, antreprann de zaksyon, poze de zaksyon pou anpeche ke nou kontinye desann nan abim lan jan n ap fè l la jounen jodi a. E m panse emisyon Nouvèl Ayiti ke k ap reyalize, ki vize reflechi sou ansanm pwoblèm sa yo e gade kòman nou kapab solisyone yo. Se yon fason ke nou menm nan òganizasyon Espoir Haïti nou vize kontribye, patisipe, poze pyè pa nou an, yon fason pou ansanm nou travay pou yon lòt Ayiti. Wi, medam e mesye, pa bliye n ap swiv emisyon pa nou an, Nouvèl Ayiti. E toujou sonje, emisyon sa a, se emisyon jan kamarad la sot di l lan ki vin fè limyè ak sa k ap pase ou ankò k ap depafini sosyete nou an, pote solisyon avèk yo, pwopoze solisyon. E lè nou ale pli lwen, envite nou pran desten nou an men. Donk, m kwè ke avèk Nouvèl Ayiti, n ap atenn objektif sa a. Lè la ki rive, n ap fini la, e n ap di moun yo, n ap ankò yon fwa, n ap swete bòn fèt endepandans ak chak Ayisyen, malgre pwoblèm yo, men se notre fête, e kòm di l'autre, le vin est tiré, il faut le boire. A wi, malgre tou, malgre difikilte, tout sa n ap konfwonte nan sosyete nou an jodi an, paske nou sot pase yon ane 2019 la, se yon ane espesyal tèlman nou viv de move moman. Ok, nou pase anpil move moman, sitou avèk peryòd peyi lòk yo. E jodi an n ap gade, nou ap gade, se yon bagay kòmsi nou poko pale, nou poko pale sou li nan Nouvèl Ayiti, kòman Ayisyen ap tiye Ayisyen parèy yo, avèk manchèt, rache yo tankou vyann. Donk, men malgre tou, nou la, e Nouvèl Ayiti la ansanm avèk ou, m panse ke Nouvèl Ayiti, n ap toujou bò kote w. Ebyen nou remèsye chak zanmi ki te prezan avèk nou, ki t ap swiv nou, e nou ba w yon randevou pou Pwochen nimewo ke n ap gen. Medam, mesye, bòn joune e bon mèkredi e a byento. Ciao.